M salye w rapidman, se avèk anpil plezi mwen menm Ralph Teddy Hérold avèk Peterson Noël ap swete w byenvini sou TEDActu jan sa te anonse. E bon, malerezman fò m siyale sa Peterson, nou te fè yon live men li pa t rete sou paj la paske entènèt la pa t twò anfòm bò isit la. E jan sa te anonse depi anpil semèn oubyen anpil jou, e 2 seleksyon nasyonal yo, foot fanm avèk gason, e men se kategori anpite, yo te dwe antre nan peyi Repiblik Dominikèn semèn sa pou yo kapab vin jwe yon tounwa ki òganize nan lide pou kapab komemore 10 an tranblemanntè la. E premye match mesye yo sot jwe la a, jan w kapab wè nan caption nan, yo kraze Repiblik Dominikèn 6 gòl a 0. Annatandan medam yo pral jwe, nou pral pran enpresyon coach la rapidman ki pral di nou avèk, byen si, ki santiman li te abòde match la pou n arive kale Repiblik Dominikèn. Nou ba Repiblik Dominikèn yon leson. Ayiti li ye tonton. Kòman sa ye? Donk jodi la Ted, se yon gwo travay k ap fèt. Donk ou konnen nou pa t mete klas deyò, se jis yon match, kòm se yon fòmalite. Yo pa gen gwo eksperyans. Nou te jis vin pataje sa n gen avèk yo. Donk ou te wè jan l te ye, anpil anbyans, spektak, nou t ap fè show, se sa n te fè. Donk pa t gen gwo bagay. Ok, e kiyès ki bitè nan match sa la? Redondo. Genlè menm ou menm sonje yon ti match amikal nou t ap jwe avè yo. Redondo, paske se gwo bagay k ap fèt. Donk ou wè cho balay, Ted ban m di w, balon dò ou pran, ou pa pran l pou granmesi. Sa vle di, m pè, si ou ta vin nan foutbòl la, m pa vle pou w ta fè yon gwo bagay konsa, paske bagay w ap fè Repiblik Dominikèn la, monchè, se yon bagay ki pa gen pri, se yon bagay ki pa gen pri, e sa ap rive nan tout mond lan pou yo wè nou gen moun kapab e nou kapab tou, nou ka fè l. Monchè, definitivman nou pran spò a la tou nou menm. Apre politik, sosyal, kilti, nou pran spò a. Ebyen slogan nèg ki te nan spò a, Ted antre lage pye nou. E pa pwoblèm, e ba yo lide de pwochen match la non, kote n ap jwe? Donk nou pral Santiago aswè a, n ap debake Santiago e nou pral fè 5 jou Santiago, nou pral jwe e Santiago, n ap jwe avèk seleksyon 2 pye, n ap jwe avèk lekip laprezidans lan ki la e n ap jwe anpil lòt match ankò. N ap jwe ak 2 pye tou? N ap jwe ak 2 pye, nou konn abitye bat yo. Ebyen nou vin la pou n bat tout moun nan Repiblik Dominiken. N ap bat tout dominiken, n ap di yo Ayiti represent. Ebyen pa gen pwoblèm, bon m al fouti pale avèk kèk jwè e Redondo. Coach Sofoni, talè n ap vini, ann savoure vik, ok talè, talè, ann savoure viktwa mesye yo. Redondo vin non, vin non, oh. Kite m prezante n Redondo. Redondo jwe avèk nimewo 6 nan match la. Konbyen gòl ou fè Redondo? Ou pa sonje? M pa sonje. 3 ou 4? Wi, 3 ou 4. Ok, Redondo se meyè jwè e foot anpite gason yo pou kounya nan tout mond lan. Se sa, e ou t al patisipe nan mondyal avèk, mondyal oubyen Copa America? Mondyal. Ok, mondyal avèk Ayiti e ou te fini meyè jwè match la. E pale avèk fanatik yo man, di yo a ki santiman w ap jwe nan seleksyon nasyonal la jodi a e m pa konnen, di yon bagay. Mwen santi m trè fyè paske mwen se yon egzanp pou anpite ka anpite nan mond yo. E m ap di mèsi avèk tout moun ki toujou sipòte m, ki toujou pa m ki pa janm lage nou, ki toujou ap ankouraje nou pou nou jwe. E m ap di mèsi avèk Ted. Ted, Ted Actu, Ted Actu. Ted Actu k ap byen filme nou la. Epi fò m di moun yo, bon n ap enjoy, nou sot genyen bagay, n ap trip la. Fò m di moun yo m fè yon foto pou ou yè, ou di m, m pa konn si mennaj ou la l ap fè jalouzi, ou di m gen 2 fanm ki gentan ap tann ou la aprè piblikasyon foto. 2, 2 gentan ap tann mwen. Foto a twò, twò mèda. Ok, coach la di m pita nou sipoze ale Santiago, epi nou pral jwe avèk mesye 2 pye yo, nou pral jwe avèk laprezidans tou, m wè mesye yo la, men m poko fouti pale avèk yo, e nou pwomèt viktwa, kontini. Wi, san grate tèt, san grate tèt paske mesye nou yo bon, yo anfòm epi nou travay pou sa tou. E mwen kwè ke n ap fè viktwa a chak match ke n ap jwe. Ebyen pa gen pwoblèm, bon siksè pou swit la. E mèsi bokou. Vwala, mèsi, se te avèk mwen meyè jwè e foot anpite gason yo nan tout mond lan, Dybala. Non, Ti Messi, gon Ti Messi nan seleksyon an tou, Ti Messi sa k ap fèt? Ah, m poze la wi. Konbyen gòl ou fè Ti Messi? On sèl wi. Ou son timoun e m sot wè w nan mitan yon pakèt granmoun e sa pa di w anyen ou pa pè yo? Non, m pa pè yo. E kale n vin kale? Wi. Ok, n ap kontinye bat? Wi, jiskobou. Ou di ou pa fè gòl? M fè, m fè youn. On sèl, sèl, on sèl gòl ou fè? Wi. Ok, kòman w ap fè ankò pou rès konpetisyon an? Ah, m ap fè on pakèt. Men, nèg, misye ap fè plis ke mwen. Pase nèg sa, fòl, fòl, fòl. Koup la. W ap pale de Redondo. Wi, koup sa e Ayiti pou l ale. Enben pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, bon siksè. Bon siksè. Vwala, se te avèk mwen Ti Messi. Gen Ti Messi nan seleksyon an tou. Bon, medam yo ap fè foto. Fò ti montre medam yo. Nou sou tèren an la. E fòk nou siyale pou sou menm tèren, sou menm, gen 200 konbyen moun k ap gade n la? Gen 200 moun k ap gade n sou menm tèren sa a, medam yo pral jwe a, se sou menm tèren sa a mesye yo sot danse sou Repiblik Dominikèn 6 gòl a 0. Vwala, m pa konn si Sofoni, silvou, coach Sofoni, m pa konn si w kapab ban n de twa mo. Nou te manke live la talè a, entènèt nou ap byen pase la kounya. Bon, e menm bagay la wi m te di. M te di, e nou ki te vin la an janvye nou pot foutbòl la pou yo. N ap pote premyè viktwa kounya pou peyi nou. Nou di yo mèsi pou jan yo akeyi nou, tout sa yo ba nou. Malerezman yo gentan ale kite nou. Nou pote l pou yo se vre men ou ka wè la tout peyi yo dèyè yo, ou wè tout moun ki vin sipòte, minis vin la, tout bagay. E m wè gon depite ki la, on depite. Kiyès li ye? Kiyès li ye? Lagonav, Mikalèm, ki la. Bon, se moun pa m li vini epi m gon zanmi ki sot jis Kanada espesyalman vin wè m. Wi, m pral fon ti pale a misye, okontrè, e montre m li ankò. Ok, donk, peyi a yo mèt konte sou nou la, gon ti koup, gon koup la, n ap vin a koup la. N ap vin, Grenadye! Ok, ok, Sofoni, menm jan e mesye yo sot bat 6 0 la, konbyen gòl nou pwomèt pou medam yo? Konbyen mesye yo bay? Yo bay 6? 6, 6 sèlman. N ap met on grenn sou li, n ap bay demi douzèn a on grenn. Pa gen pwoblèm. E medam, gen moun ki vle fouti pale a yo, mwen m fouti pale a gadyèn nan. Kijan w rele? Non pa m se Chereme Wideline. Ok, e ou p ap pran gòl? Non, m ap. M pa espere sa, m wè w kòmanse ap tranble. M pa kwè. Ok, pa gen pwoblèm, ou tèlman anvi danse sou Repiblik Dominikèn, on ti jan, ou konprann? On ti jan sou presyon. Vwala, e konbyen gòl n ap fè? Konbyen gòl n ap fè? N ap bay yo 7 gòl. 7 gòl. Kòman w ap fè nan 7 la? M ap bay 2. Ok, ki plas ou jwe? Lateral dwa. Ok, e medam yo ap fè foto, medam yo ap fè foto, men M gen yon Ayisyen nan stad la oubyen sou tèren an ki sot Kanada jis pou l vin sipòte ekip la. M bay manti? Ok, ok, prezante w e di moun yo kiyès ou ye epi. M kwè ke s on vizaj ki trè koni, tout moun ki te nan, ki te konn ap swiv televizyon nasyonal konn sa trè byen, Hero Chéri. Donk nou la, nou nan zòn nan, epi lè n tande ke se ekip la pral jwe la, Nou di bon se tout afè nòmal ke nou vin sipòte peyi nou. E nou wè gon bèl spektak la, donk se bagay vrèman enteresan, bèl imaj. Donk n ap amize nou. Ok, ou sot sipòte mesye yo epi ou rete la ou medam yo? Bon, tout afè paske se Ayiti, depi se Ayiti ki nan aktivite, nou menm nou prè pou n sipòte l. Ok, w ap fè tout pakou a avèk nou jiskaske seyans lan fini? Tout afè paske nou la, E m panse youn nan rezon k fè n te chwazi vin Sendomeng pou n pase vakans nou, se sitou paske n konnen ta pral gen aktivite sa a. Donk, nou te vle patisipe. Donk, nou la, n ap amize nou afon jiska lafen. Enben, pa gen pwoblèm. E m swete w pa lage nou. San presyon. Ok, pa gen pwoblèm. E, ok, Jaki! Jaki, Jaki! Jaki? Ok, Jaki. Hablas kreyòl? Ah, ok. Ou konnen, espanyòl mwen trè kout pou m pa di m pa konn pale menm. Men ou konnen jan mwen a, m oblije. Jaki, ou se ansyèn glwa seleksyon nasyonal la, se sa? Non, non, non. Ok, non, Sofoni di m ou se yon kad nan foutbòl Ayiti. Bon, byen antandi, m se yon reprezantan foutbòl, m se yon manadjè isi, sa di m gen plizyè jwè nasyonal ke e mwen ki mennen yo isit, ke yo ap jwe nan premye divizyon an. Ok, men w pi stab an Repiblik Dominikèn? Non, isit m ap viv menm, yeah, depi 10 an. Enben nou sot danse sou ekip kote w ye a. Ok, bon, pa gen pwoblèm non. Bon, kounya fi yo pral jwe, nou pral just fè revanj lan. Ou se antrenè e medam yo? Yeah, m se direktè teknik ekip medam yo ak gason yo. Ok, konbyen gòl ou pare pou w pran la? Bon, konbyen gòl m pare pou m bay? Anviwon 3 gòl m pare pou m ba nou. E mwen w ap pran 8. Kòm etan mwen se Ayisyen, m p ap ba nou plis, men m ap ba nou 3 gòl. M kontan pale avè w. Ok, mwen menm tou. Pa gen pwoblèm. E gen lòt, gen lòt. E Doktè Fred, Doktè Fred, e bonsoir. Vous êtes en direct. Nous sommes en direct sur TEDActu, la plateforme, et je suis heureux de vous parler aujourd'hui. Normalement, c'est grâce à vous que notre sélection a pu venir en République dominicaine. Qu'est-ce que ça vous fait? Donc, c'est vraiment un grand honneur d'être ici. C'est vraiment un moment historique parce que c'est le premier match que jamais pour les dames de jouer le foot amputé. Donc, je suis vraiment content d'avoir cette occasion. Haïti, la République dominicaine qui va jouer ensemble dans un match féminin. Donc, c'est vraiment un grand honneur et je souhaite tout le monde bonne chance, bon courage. Et donc, je suis vraiment contente. Et pour la suite de cette compétition, comment ça s'annonce? Donc, on prépare maintenant pour la Coupe Amérique, le mois de mai, au Miami. Et après, la Coupe mondiale féminine, c'est la première Coupe mondiale que jamais pour les dames. Ok, en tant qu'accompagnateur des équipes nasyonal e anpite. Est-ce que vous avez un message pour le peuple haïtien en général? Donk, demen, se yon jou vrèman istorik, osi tris. Mais on peut voir aussi les gens qui ont reçu les blessures, les problèmes pendant ce problème-là. Maintenant, on voit que les gens sur le terrain en train de jouer le foot et même malgré toutes les situations, il a surmonté beaucoup de problèmes. Donc, pour tous les gens au Haïti, je peux dire, je souhaite bonne continuation. Il y a beaucoup d'espoir, il y a un bon avenir, et surtout parmi les gens avec les handicaps. Il ne faut pas oublier que nous avons besoin du soutien pour la suite de la compétition ou encore de cette séance. Donc, toujours, on a besoin de soutien parce qu'il y a pas mal de dépenses pour voyager, mais c'est vraiment quelque chose de formidable pour le pays et aussi pour les dames qui vont voyager. Donc, on demande tous les gens, les supporters qui peuvent venir pour assister avec l'Association du football haïtien pour promouvoir le foot parmi les hommes, les dames et les jeunes. Merci, un plaisir de te parler. Toi aussi. Voilà, merci. Se te avèk mwen, Doktè Fred. E ann sot deyò tèren an, Peterson, paske medam yo pral jwe kounye a. Doktè Fred, se li menm ki responsab ekip nasyonal anpite yo, fi kou gason, an Ayiti. Donk, se gras a li menm, e jan m sot di l, ke nou la a, e jodi a, oubyen semèn sa, pou nou kapab jwe yon tounwa ki òganize, jan m sot di l, nan okazyon, ki òganize, jan m sot di l, nan lide pou komemore dizyèm ane seyism lan. Gen kèk Ayisyen nan stad la toujou, Peterson. Ann al fouti pale avèk nèg yo. M sipoze nèg yo ap pale avèk nou kanmenm. Nèg yo vin sipòte peyi a. Nèg yo sot di m Ted, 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 m la. Mesye, nou pa bezwen pran mòp. Nou pa bezwen pran mòp, vizaj nou bon jan n ye a, nou pa bezwen nan bagay konsa. Avèk mwen la kounye a se 3 Ayisyen. Mesye k ap viv Repiblik Dominikèn e ki okouran ekip nasyonal yo ap vin jwe la, epi nou vin sipòte yo. Ak kiyès ki vle kòmanse avèk mwen la? Kiyès ki pòtpawòl nan nou 3 a? Ok, m kòmanse a nenpòt moun. Sa k ap fèt? Men nèg anfòm, nèg anfòm, e ou menm? Bon, nou la, n ap gade. E m kontan rankontre n la. Pandan m ap fè foto la, epi m voye je n, m di kèt nèg sa yo pa ka dominiken non. Ayisyen yo ye. Ayisyen 100 pou 100, 100 pou 100. Donk nou vin sipòte ekip yo la. Se plizyè ekip, feminin nan, maskulin nan. Donk ekip maskulin nan la, yo sot bat. Nenpòt 5, 5 0. 6 0, 6 0. 6 0, 6 0. Donk kounye a nou pral bat 8. Kounye a nou pral bat 8. N ap sipòte medam yo la tou. E bon, ou konnen, nou te wè afich lan. E nou di, poukisa nou pa vin sipòte moun yo la? Paske se dè anpite yo ye. E sesi, donk nou konnen ki valè moun sa yo genyen nan sosyete a, menm si yo pa ba yo l vrèman, men kanmenm, donk nou menm fòk nou vin ba yo love la, donk se trè enpòtan pou nou. Ok, bon bagay. Ou menm, ki jan w rele e ki kote w ap viv? Kapital oubyen e ki lòt vil bò isit la? Donk mwen m ap viv Kapital. M ap viv Kapital epi, donk se tout yon plezi kanmenm pou ke nou te la jodi an. Epi, youn nan bagay ke Kenson pa t mansyone, se ke nou jwenn anons lan sou paj ou. Sa vle di wè nou se fan ou, donk n ap swiv ou. Sa fè m plezi. E, bon, anfèt, m panse ke patisipasyon nou la jodi an di anpil. Mwen menm pèsonèlman, sa di m anpil. Sa montre m ke odela de yon andikap yon moun ka genyen, donk li gen yon valè ki fondamantal a li menm. Paske m panse ke ti mesye yo te vrèman enpresyone m. Mwen menm m konn di m konn ap amize m, men sa mesye yo ap fè la menn se yon bagay ekstraòdinè. Donk m panse ke se a ankouraje, non sèlman ankouraje kesyon foutbòl lan, epi ankouraje andikape sa yo tou a ale vè lavan. Donk m panse ke sa vo lapèn. Donk aswè a la, n ap pran wout Santiago. M pa rete kwè n ap avèk nou pou swit konpetisyon an. Non, nou p ap ka al Santiago paske n ap viv Santo Domingo nan kapital la. Donk, men n ap toujou rete la pou n swiv foto yo paske w toujou fè bèl foto, bèl videyo. Donk se a felisite, donk se enteresan. Mèsi anpil. W ap ajoute yon bagay, di moun yo kiyès ou ye non. Bon, mwen menm se Reginald, m ap viv Santo Domingo, tankou lòt mesye yo. E ke, bon, se yon plezi, tout yon plezi pou mwen pou m la avèk nou jodi a, epi pou m vin sipòte peyi m, e seleksyon nasyonal la. E ke, dayè, nou bay yon prestasyon ekstraòdinè, se a felisite, 6 0. E kounya la, n espere, tankou sa w di, 8 0 a. E ke nou toujou, pou mwen menm, se tout yon fyète pou mwen, paske m toujou, tout sa ki art, tout sa ki foutbòl, tout sa ki gen rapò a sinema, tout sa yo se de bagay pou mwen ki fè sans lòm nan devlope. Pou mwen se yon chans mwen genyen e se yon chans tou nou genyen pou nou swiv kijan artistik foutbòl la ap devlope avèk jèn sa yo e ladann mwen avèk yo menm m vin dekouvri ke malgre yon moun andikape men gen anpil kalite ke l ka devlope e ke sa pa retire l apa nan sosyete a e ke malgre andikap la li ka toujou devlope tout sa l genyen kòm kapasite, kòm artistik e li ka vin yon gwo bagay e sa se nou sot wè prèv la avèk ekip ayisyèn nan ki bay yon bèl prestasyon e mwen menm menm poze tèt mwen kesyon èske si yo te gen 2 pye yo t ap fè l bèl konsa? Se vrèman enteresan. Ebyen ok mesye, m kontan pale avèk nou e rete konekte avèk platfòm nan epi n ap okouran de rezilta yo epi swiv swiv nou tout kote ok fè zanmi n swiv nou. Madanm nou tou mwen vin la pou kò n. Vwala, m t ap fouti pale avèk kèk Ayisyen. E Peterson, nou pa t fè sa pou mesye yo non, men kounye a ann al gade nan ki mezi nou kapab fè piblik la viv match medam yo. Match mesye yo fini 6 0 nan toupizi Repiblik Dominikèn. Kounye a ann al gade kijan sa prale pou medam yo. Ou ka eseye bagay la konsa. Bagay ki fenominal la, bagay ki pwoblèm nan tout sa. Fòk nou sinyale pou tout moun ki rejwenn nou la, e kounya w ap swiv depi Repiblik Dominikèn yon match ki opoze seleksyon nasyonal e anpite nou, medam yo, e fòk nou presize, epi seleksyon nasyonal Repiblik Dominikèn nan. E fòk nou sinyale pou mesye yo sot danse sou Repiblik Dominikèn 6 gòl a 0, men match medam yo li toujou 0 0, e Asilpa yo pral fè premye gòl, men domaj, e defansè a degaje. Ann kontinye swiv. Au moment opportun, n ap tounen pou nou kapab pote kèk ti kòmantè pou ou menm k ap gade nou kounya. Ou menm k ap gade live la, ki nan Repiblik Dominikèn, e pli, eskize, pli presizeman nan kapital, e se moman kounya pou kapab rejwenn nou nan stad sa a, e pou kapab vin asiste a gwosè match sa a ki opoze seleksyon nasyonal medam yo epi seleksyon nasyonal Repiblik Dominikèn nan. Pataje live la tanpri pou plis moun kapab wè match sa a. Kote seleksyon nasyonal ayisyèn nan, foot anpite, ap jwe fas a seleksyon nasyonal Repiblik Dominikèn. Match sa jiska prezan li 0 0 e se premye mitan k ap jwe kounya. Ok, gen yon moun ki mande pouki nou mete 6 0 anba pòs sa. Alò, e mèsi paske w fèk branche, men 6 0 sa se mesye yo ki t ap jwe. A e li pa gòl. Se mesye yo ki t ap jwe e premye match pandan jounen an avèk menm seleksyon Repiblik Dominikèn nan. Mesye yo bat li 6 a 0 epi nan kòmantè aprè match e nou t ap fouti pale avèk yo e pami lèkèl meyè jwè mondyal la ki se Redondo ki make 3 gòl nan match sa epi coach la nou t ap fouti pale avèk li epi tousuit aprè match medam yo ta pral jwe. Donk nou tou kite yon sèl videyo a, se sa k fè ou wè caption nan Ayiti toupizi Repiblik Dominikèn 6 gòl a 0. Men match medam yo se 0 0 li ye jiskaprezan. La se yon touch pou seleksyon e Repiblik Dominikèn nan. E moun k ap mande ki kote nan kapital match la ap jwe, se nan Soccer Town. E se la match mesye yo te jwe tou, e se la kounye a e match medam yo ap jwe. Men ou menm ki Santiago, rete branche avèk nou, avèk nou menm nan TEDACTU, n ap kapab kenbe w enfòme paske apre match sa a, n ap pran direksyon Santiago, nou pral fè 5 jou e n ap tounen kapital vandredi k ap vini la a. E se Santiago e prèske tout rès match yo ap gen pou yo jwe. E ou menm ki fèk rejwenn nou, n ap siyale pou ou, Ayiti, Ayiti ap jwe an blan, epi seleksyon Repiblik Dominikèn nan ap jwe an ble e wouj. E premye mitan match sa ki fèk fini kounya. An non, se pa premye mitan, se yon poz. Se medam seleksyon e nasyonal yo n ap gade la. N ap raple w menm ki fèk rejwenn nou. Ou sou TEDACTU, mèsi paske w ap swiv nou. W ap swiv yon match ki opoze Ayiti fas a Repiblik Dominikèn. E nan premye match la, se te mesye yo ki t ap jwe e yo kraze Repiblik Dominikèn 6 gòl a 0. E medam yo la kounye a, y ap jwe match pa yo e match la jiskaprezan se 0 0 li ye. E yo menm tou y ap jwe avèk Repiblik Dominikèn. Medam Ayiti yo ap jwe an blan epi medam Repiblik Dominikèn yo ap jwe mayo ble, chòt wouj. E la gen antrenè Ayiti a k ap pase dènye konsiy li jis avan lòt pati match la reprann. Hey, nimewo 6. Banm pale, banm rale zòrèy li. Ou ka jwe wi, men ou konn sak pase, tèt ou cho kòmsi tèt ou pa nan cho. Ou bò isit ou wè sa se. Ok, match la li reprann la, se dezyèm mitan kap jwe kounya, match la toujou 0 0. Ayiti fas a Repiblik Dominikèn e la a se yon touch pou seleksyon ayisyèn nan. Lè w sot sou live sa a, ou kapab fè yon gade sou paj nou an e kijan kijan seyans sa ap dewoule nan peyi Repiblik Dominikèn. Yè se te vwayaj la, nou nou kite Ayiti li te anviwon 10 è 5 AM e nou rive Repiblik Dominikèn a 9 è 30 du soir. E lè n rive e nou te desann kapital. Se ministè spò nan peyi Repiblik Dominikèn ki te loje nou yè oswa. Epi maten an nou antrene. E imaj antrenman yo disponib sou paj TèdActu a. E kounya, e jis avan medam yo ap jwe la a, nan moman sa n ap pale a, se mesye yo ki t ap jwe fas a Repiblik Dominikèn e yo te bat Repiblik Dominikèn 6 gòl a 0. Se yon kou fran pou Ayiti. Sortie de but. Ou menm ki fèk rejwenn nou, pataje live la. TèdActu nan tout sòs, mèsi anpil. Nou fè politik, nou fè kilti, egzakteman, nou fè sosyete, e la, nou fè spò tou. Se pa premye aktivite espòtiv nou kouvri. Nou fè match Senmak, nou fè match nan stad. Donk la, yo rele nou pou nou akonpanye seleksyon ayisyèn nan nan Repiblik Dominikèn, e nou reponn prezan. Menm jan nou toujou reponn prezan nan tout lòt aktivite yo envite nou. Mèsi pou remak la Wisguer Oxine. Davidley Macena, nou anvi nan palman wi, nap panse sou sa wi. Men pwoblèm ki se poz, se ke nap tounen sot Repiblik Dominikèn le 19 janvye 2020, donk gen anpil chans pou nou pa la. Men depi n Ayiti, of course nap la kòm dabitid. Nou manke pran gòl. Non nou pap rate palman, m di sa deja. Nou pap rate palman. Depi nou Ayiti. Wi Carlos, m ta pral presize sa, efektivman nimewo 9 la se yon gason e li fèk monte kounye a, men yo aksepte l paske li gen sèlman 11 an e manman l nan seleksyon ayisyèn nan tou e m gen yon repòtaj espesyal pou m fè sou 2 moun sa yo paske yo tou 2 pèdi pye yo an menm tan, se te nan se te nan menm jou tranbleman de tè 12 janvye 2010 la. Yon machin te antre sou manman an pandan peryòd nan moman tranblemanntè la t ap fèt, epi ni manman an ni li menm yo tou de pèdi pye yo. E yo tou de ap jwe pou Ayiti kounye a. Manman an nan seleksyon feminin e ti gason an li nan seleksyon maskilin men etandone ke pa gen yon seleksyon ki, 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 m ka di gen yon sèl seleksyon, se senyò, pa gen youn mwen de 15 an, se pou sa, e yo pa ka mete l nan seleksyon senyò la, yo fè l jwe avèk medam yo. Li gen 11 an sèlman. E m kapab montre nou manman l, e pandan m ap pale de li, dam sa a se manman l, vwala. Ya. L ap jwe nan grann seleksyon medam yo, epi pitit li a, se nimewo 9 sa a w ap gade la a kounya. Sa se coach Sophonie. Repiblik Dominikèn fèk fè yon chanjman gadyen la kounya. Sou bil li te gen manje. E kòlè l t ap fè. E si pa t gen manje, te gen manje. Dina ka bloke balon an, Dina se kanpe pou bloke balon an. Vire Jennifer, Jennifer, choute Sent Woz. Ey, èske nenpòt kote pou choute a? Jimenez bloke balon pa Sent Woz li. Sent Woz avanse nou! Ou menm ki fèk rejwenn nou, ou sou TEDActu, w ap swiv yon match ki opoze seleksyon nasyonal medam yo, foot anpite fas a Repiblik Dominikèn. Mesye yo te jwe avan match sa a, e match mesye yo te fini 6-0 nan toupizi Repiblik Dominikèn, e kounye a se medam yo, se medam yo k ap jwe kounye a. E dam k ap pale a, se li menm ki coach la. Li rele Sofoni, se li menm k ap antrene medam yo. Ann pi saj non Gregory Azemar, chaje moun k ap poze kesyon, mwen pa tande, reprann pou mwen tanpri. Ann pi saj bro, ou pa oblije ap joure menn. Pa gen moun ki ret avè w tou patizan, sajès menn, ou pa, e pa achte w achte l menn. E kiltive w kiltive l ok zanmi. Match la li pou kounye a 0 0 e se dezyèm mitan k ap jwe. Si match la rete konsa, asilparè yo pral nan tirobi. E match sa l ap jwe nan Soccer Town, yon tèren, yon stad, si n kapab rele l konsa, ki twouve l nan Repiblik Dominikèn, pli presizeman nan vil kapital. Ekip ayisyèn nan fèk opere yon chanjman la. Nimewo 10 la fèk monte. Dina, lè yo di w choute a, e pa kote w ye a non pou choute. Nan kan. Yes Gregory, pa gen pa gen pwoblèm non bro, reprann kesyon an pou mwen, m ap kontan reponn ou. Moun k ap mande pou antrenè Ayiti a, men l la, li rele Sofoni, se li menm k ap kotche medam yo. M ap raple w ou menm, ok, pa gen pwoblèm Gregory, m byen kontan. M ap raple w ou menm ki fèk rejwenn mwen ou sou TEDACTU, nou live depi Repiblik Dominikèn, pli presizeman nan stad Soccer Town ki twouve l nan kapital, e kote w ap swiv yon match ki opoze seleksyon nasyonal ayisyèn nan, foot anpite, e medam yo, e fòk mwen presize sa, fas a seleksyon Repiblik Dominikèn nan. Match la li 0 0 e nou sou wout pou n make yon gòl la, le tir non, gadyen an pouse l. Nou 0 0 jiskaprezan e m sipoze yon tan adisyonèl la, si match la rete konsa, n ap oblije ale nan seyans tirobi pou kapab depataje, pou kapab pataje 2 ekip yo. Jeff Paul, mèsi paske w fèk rejwenn nou. Match la ap jwe nan stad Match la ap jwe nan stad Soccer Town ki twouve l nan kapital, yon vil ki sitiye nan peyi Repiblik Dominikèn. E wi, se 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 bon, se yon match zanmitay kanmenm, men e gen yon ti twofe kanmenm ki prepare pou chanpyon an. Se yon ti tounwa ki òganize nan lide pou komemore e dizyèm ane e tranblemanntè la ki te pase 12 janvye 2010 ann Ayiti. Match la fini kounya, yo pral pase nan seyans de tir au but e nou pral gade kijan sa prale. Èske y ap kite Jivens ki se sèl gason li gen 11 an ekip feminin an genyen. M ap raple sa k fè Jivens jwe nan ekip sa a, se paske li gen 11 an sèlman e pa gen kategori pou li nan seleksyon mesye yo. E poutèt sa, yo oblije ba l chans li nan seleksyon medam yo. Ya, jan m sot di, istwa Jivens, kijan li ye? Li menm avèk manman l te nan lari, lè sa a li pot, m kwè, m kwè alepòk li te gen 1 an, li nan lari avèk manman l pandan tranblemann de tè la ap pase e gon machin ki, ki, ki antre sou yo, ni manman l, ni li menm pèdi pye yo. Manman l ap jwe nan gran seleksyon an, se li menm ki dezyèm moun ki chita la a, l ap jwe nan seleksyon medam yo, e li menm l ap jwe avèk medam yo tou, men se yon gason li ye kanmenm. M ap tann match la fini m al fouti pale avèk li, men li, se de li n ap pale, li pèdi pye l nan 12 janvye 2010, menm jan avèk manman l. Vwala, match la li fini 0 0 ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. E kounye a yo pral antre nan seyans de tir au but pou kapab gon ganyan nan match la. E premye moun ki pral tire se. Bon mesye ban nou tout tèren an. Premye moun ki pral tire se Jouvens. Jouvens pran elan l. Se Jouvens ki pral tire premye penalite a. E Juvens pran elan l. Abit pral sifle. Bon, m eseye pase nan yon lòt ang. Juvens pran elan l. Li pral tire, li pral tire. E gadyen an kenbe l. Juvens rate. Juvens rate. Jeff, kote pou m vire l? Se yon tir au but k ap fèt. Donk, kote pou m vire l? Fò m pran e jwè a k ap choute a, E gadyèn nan. Ok. Ok. E deyò. 2 tir au but choute. 2 tir au but choute. Ayiti rate premye pa l la. Repiblik Dominikèn rate premye pa l la. E se dezyèm tir au but nou. Bon, m eseye fè yon ti bak. Dezyèm tir au but nou. Nimewo 10 la pran elan l. Li pral tire deyò. Dezyèm tir rate pou Ayiti. Dezyèm tir loupe pou Ayiti. E ah, gòl. Repiblik Dominikèn fè yon gòl. Gen 2 tir ki fèt dè 2 kote. Ayiti rate tou 2 pa l yo. E Repiblik Dominikèn rate premye pa l la e li fè yon gòl nan dezyèm tir la. Atansyon! Ayiti, e li pa bon, li pa bon, li pa bon. Gadyen an mande pou rechoute, gadyen an mande pou rechoute. Sa fè twazyèm penalite. Ayiti rate 2 premye pa l yo. Ayiti rate 2 premye pa l yo. Sa se twazyèm penalite Ayiti. Abit la ap replase boul la. Twazyèm tir au but, abit la. Atansyon, gòl, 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 gòl. E gòl. 3 tir, on gòl chak kote. Non, alò Ayiti fè 3 tir, li fè 2 gòl, li fè on gòl, li rate 2. Ok, se Sainte Rose Joseph ki fèk sot fè gòl la kounya. E li soti Pòdepè. Atansyon! Gon jwez Repiblik Dominikèn ki pral tire. Ok, gadyen an pouse l. Gadyen ayisyen an pouse l. Gadyen ayisyen an pouse l. Oh! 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 Antrenè Repiblik Dominikèn nan ap mande pou balon rechoute. Paske askil pare e gadyen an te kite lign nan. Yo pap bat abit la. Son ti match zanmitay k ap fèt. Menm si gon koup k ap bay. Men son ti match zanmitay. Atansyon. Oh! Ah, gon ti diskisyon la. Gon ti diskisyon. Gon ti diskisyon la kounya. Jackie, kòman yo choute a? Kòman yo choute a abit la? Li gòl abit la. Kòman li pa gòl la? Abit la, abit la li gòl. Li gòl, ou wè l gòl. Ah. Abit la. Gon ti diskisyon la. Sa abit la tranche la o final. Fon ti ranje kò Juvens. Fon ti ranje kò w. Abit la li pral rechoute. Abit la mande pou balon rechoute, n ap raple w abit la se yon ayisyen. Atansyon! Gòl! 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 E gòl! 2 gòl pou Ayiti, 1 gòl pou Repiblik Dominikèn. Ok, sa se dènye tir. 814 moun. Ok, si l rate sa, n bat. Ok, ok. Ok, si sa rate, si sa rate Ayiti bat 2 1. Si gòl sa rate. Si tir sa rate, Ayiti bat 2 1. N ap raple w talè a nou sot toupizi seleksyon maskilin nan pa 6 gòl a 0. E si sa rate, si sa rate, Ayiti bat tou 2 match li yo. Abit sifle, si sa rate. Jwez la pran elan, li pral tire. Ey! Ayiti bat. Ayiti bat 2 1. Ayiti bat 2 1. Medam yo ap fete kounya. Match la fini e Ayiti bat tou 2 match li yo. Peterson, Ayiti bat tou 2 match li yo. E sa se salitasyon dizaj k ap fèt la. Nou fin ponpe sou yo, se nòmal. Se nòmal, n ap salye yo. N ap salye yo. Ayiti bat tou 2 match yo. Mesye yo bat. Mesye yo bat 6 0. Yo bat Repiblik Dominikèn 6 0. E medam yo, yo bat 2 a 1. Vwala, vwala, sa se salitasyon dizaj. Vwala. Vwala, nou pral pran enpresyon medam yo talè. Nou pral pran enpresyon. Nou pral pran enpresyon medam yo talè. Yeah, good job medam. Good job medam. Vwala. E a Patizan, pa gen plenyen, m te di w m ap bat ou, malgre w tante fè yon koken la. Non, non, m pa tante fè koken. Ban m di w, gadyen te rete deyò liy nan. Nòmalman, m kite l deyò liy nan, jis pou si l pa gòl, pou m kapab revandike sa. Malerezman, yo fè koken an nou menm. E pa koken, nou bat ou, nou bat ou. Nou pa bat, nou vin nan penal, so mwen m t ap genyen match lan, gadyen rete kanpe deyò liy nan. Kòm nou vin avèk abit, nou pa gen pwoblèm, abit la ba nou match la. Non, non, pa gen pwoblèm abit. Nou bat ou konsyan n bat ou. Nou bat mesye yo 6 0, e sa se coach medam yo. Nou bat, li rele Jacky, nou bat medam, mesye yo 6 0, nou bat medam yo 2 1. Konsyan ou pèdi. Non, nou pa bat yo 2 1, nou rive nan penalite gen yon malantandi, bon nou genyen. Ah, e pa malantandi. Antouka, m kontan pale avè w, bòn suit. Se te yon trè bèl match, bagay sa yo, m felisite medam yo anpil. Bon bagay. E pa yon pwoblèm, e kilè pwochen match la la? Demen si Dye ve, Santiago, nan stad Cibao a. Èske w ap kapab? Mezanmi, bon m bat ou la jodi a, epi w ap tounen jwe avè n ankò. Bon, ann gade, bat chen an tann mèt li. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze de men. Yes, e ann al fouti pale avèk medam nou yo non. Kote yo, apa yo disparèt Peterson, pral gon lòt match sa. Pral gon lòt match, e mesye yo, e ki pral, e non, la prezidans ki pral jwe fas a ansyèn glwa Repiblik Dominikèn. Bon, match sa pa enterese n, se pa pou sa n vini. E ann al gade si n ka fouti pale avèk, ok, men coach sa. Nou bat ekip la. Non, coach, coach, coach. Poze, poze, poze. Anpil emosyon, poze, poze. M fè 4 mwa avèk medam yo, yo pa ka antrene. Dadou te ban m ranch lan pou m antrene yo, imajine w gen ki ret Kafou nan lòk la. Chak timoun yo di m yo pa ka pase nan var. M pa ka fè yo vini efektivman. M gen youn ki te tonbe dèyè kamyonèt. M pa gen bis pou yo. Donk, nou wè la, m wè ekip woz la ki la. M gentan pale a Roro, m di l men menm al di Jovenel nan ti rès la pou l bay ekip la yon bis. Epi, kòm m wè kounye a yo di timoun yo tounen lekòl, m panse bagay yo pral plizoumwen pou m antrene ekip la. Youn nan bagay ki fè m mal jodi an, m te gen 12 jwez avan m te kòmanse avè yo depi 2018, m gen nenpòt 10 ki ansent, ki fè pitit, gen 2 k marye, rès yo pa marye, yo fè pitit. Donk se pratikman nouvèl jwez m al pran. Jwez nou wè k ban m match la, gadyèn nan soti Okap, e lòt ti piti a soti Pòdepè, se avanyè m al pran yo, yo sou twazyèm kous machin yo, nou pa repoze ditou. Ou te avèk nou, se soti Pòdepè rive Okap, li sot Okap vin jwenn mwen Pòtoprens nan demen, m vin Sendomeng avè l, pran machin ankò pou m vin la pou m vin jwe, se maten an m te fè yon ti antrene. Donk fatig t ap kraze nou, m te tout kote m ap chèche pou timoun yo, m pa jwenn anyen. Kòm mwen wè DP Mikalè m la, sa vle di senkantyèm nan la, Roro Nelson la, gen anpil lòt moun ki vin la, donk m espere vrèman yo wè kòmsi fanm ka fè yon bagay. Nou kapab, fanm ka fè yon bagay. M salye Repiblik Dominikèn, m salye yo, yo fè bèl efò. An janvye m vin la, jodi a gade tout sa yo reyalize. M jennen, foutbòl la gen 10 an lakay mwen, m poko ka resevwa yon peyi. Ou Yo manke bat nou la. Yo, oh! Ou pa wè dlo sot nan je m la, sa m ta pral fè? Donk se a viktwa sa m pral tagèt Jomo. Jomo gen 2 chwa, swa ba nou nan ti ès la oubyen sa yo konn di w la, e pa mwen k ap di w li non. Ok Sophonie, ban nou ide non de schedule, sorry, ekip la. Donk sa w wè k fèt nan vil sa jodi a, demen l ap fèt Santiago pi grandyoz toujou, a menm Repiblik Dominikèn nan. Yo gentan di m demen y ap pare pou mwen. Donk gouvènè a ap la, se gwo koze, ou te wè gwo seremoni k t ap fèt la, se gwo koze. Nou pral poste foto yo talè. Se te tankou yon ti koup di mond. Mwen menm sa m di w m gen nan kè m, ou wè yon kote minis spò bay pou resevwa nou, kòman yo ba nou manje, gad kijan n dòmi byen. Demen la si Sendomeng di l ap pase wè m, kisa m ap fè? M pa ka resevwa tout lakay mwen. M pa menm ka resevwa 4 jwez lakay mwen. Èske m ka resevwa yon ekip? Èske m ap jwenn yon kote? Èske Edwin Charles ap ban m yon kote? Kiyès k ap ban m? Gon minis fanm nan yon peyi, fanm andikape ap fè yon bagay, tout moun wè. Evelyne Sainvil pa wè sa, se t on zanmi l te ye lè l potko minis. M te konn al lakay li. Avan l minis, lè l ap prete, lè l ap sèmante, fè envestiti nan ministè fanm, valiz li te bò kote m. Gad ak kiyès m ap goumen. Nou lage m pou kò m. Nou pa ka lage m pou kò m. Timoun yo se nan peyi a yo ye, yo pa nan vòlè. Si m, si yon kò gang te gen nan men m la, m pase wi. Imajine w m gen aksè Dèlma 18, m gen aksè Dèlma 6, m gen aksè Dèlma 2. M te ka pase. Bèlè epi w. Ou wè kòman bagay yo ye, ou wè kòman bagay yo. M te mennen w lòt bò a, m al fè fòmasyon pou yo, ou wè. Donk, si se te zam m te bezwen a lajan, m pa t ap jwenn pou m goumen. Se beki m bezwen, balon, ti mwayen, m bezwen lokal pou timoun yo antrene, m mande pè Sen Lwi yo tèren an pou plis sekirite pou timoun yo paske m pa ka desann Dadadou avè yo toutan e Dadadou gen anpil ekip k ap antrene, donk m espere ke yo ban m lekòl la an me lè m al nan koup di mond, sa Sendomeng ban m aswè a la fè m pè. Se mwen menm ki pou an Ayiti pote premyè koup di mond nan peyi a avèk medam sa yo. E fado sa k gen sou do m, m p ap marye pou li, M pap fè pitit pou li tan ke m pa fè l m pap kanpe. Ok mèsi m kontan pale avèk ou e randevou kibò la Santiago? Demen Santiago machin nou pral pran la n tou ale. Enben ok tann mwen banm konkli paske w konnen m nan vwayaj la tou e vwala se te avèk mwen e coach Sophonie se li menm ki antrenè medam yo e mèsi a ou menm ki tap swiv. Gen yon lòt match ki pral kòmanse la, n ap oblije bay tèren an. E pataje kontni nou yo epi rete konekte avèk TEDActu, w ap wè tout sa 2 seleksyon yo ap regle nan peyi Repiblik Dominikèn. Yè nou te, bon tout jodi a nou kapital, demen n ap Santiago pou swit konpetisyon an. Mèsi anpil, Peterson Noël Se li menm k akonpanye m an absans de Lano Philippe nan peyi Repiblik Dominikèn. Avanti la ap kontinye e trè byento w ap kapab jwenn nou tou lè 3 nan yon lòt konpetisyon, nan yon lòt peyi. Babay! N ap kwaze.